Vire gade l, menm si w pa trè klas ou ka apwoche l. Manzè san refiz, li pa mande plis ke yon nèg ki la pou ki okipe l. Lè l gade l nan glas, li wè l joli. Menm pou nèg san kòb, li fè foli. Li konn bay plezi, li pa konplike, lè l ape gouye l ka fè w krezi. Manzè pi rèd ke lajan, li nan men tout jèn gason sou katye a nimewo 1. Men manman l konnen l pa bon pran madanm nan pou ti sina. Manzè ap pran tout pa manman rèd. Mezi oo, depi tann pitit sa soti la, gad jan l gaye bagay anndan kay la, l pa fè anyen, mande m sa l ap regle, m pa konnen oo. Bon m al fon dalo nan douch la mwen pase pa dat li di m nan. Oh! Ah e aksyon sa wap regle la? Kisa manmi? Peyi la pou janm pase mizè avèw e aksyon sa wap regle nan vye bout kay mwen an la? Ou pa wont? Wap fè moun griyen dan sou ou. Ki griyen dan manmi? M pa fè anyen ou mèt gade pou wè si ou pa fè anyen banm telefòn nan manmi. Ou pa fè anyen toujou? M pa fè anyen ladan. Ou pa fè anyen toujou? Wap fè moun griyen dan sou ou. An e konsa ou pa bon nan vye bout kay la la. M panse on moun ou te ye wi. E pa moun ou ye? Sa wap di konsa? Pou redi m ap redi di ansanm avè w. An e aksyon sa wap mennen nan vye bout kay la la? Manmi m pa fè anyen non. Men telefòn nan nan men w verifye pou wè m pa fè anyen. Ou pa tap ka fè l vre. Wap fè foto toutouni, voye bay ti gason, se afè pa w wap regle m pa gen kontwòl nan kay la. Wi se sa wap toujou di m. Se sa wap toujou di m. Men pa bliye pou valè redi m ap redi di m panse w ta pran konsyans. M panse w ta gen konsyans. Gade yon radòt mezanmi. Toulèka, kòm e aksyon sa wap mennen m pran telefòn nan w pap janm jwenn li nan vi w ankò. Wap ret san telefòn. Non w pap jwenn telefòn ankò. Se fèt madanm mwen pral rive la mesye, kisa m pral bay madanm mwen la mesye, kisa m pral bay madanm mwen la. Fanm sa tèlman bèl m pa ka bal nenpòt bagay. M bal yon bèl ti bagay m gentan konnen ke lap renmen. Sa m pral bay manzè la mesye, sa m pral bay manzè la, Jezi ede m non seyè. Sa m pral bay manzè la, sa m pral bay manzè la. La pute du quartier. CID. Yo, sa m pral bay fanm nan non, men m poko konn sa m pral bay fanm nan men. E fò m bay fanm nan bon bagay m konnen ke l ap renmen. Oh, Ado nèg, sa k pase menm? Lapli ap tonbe misye la menm. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Byen vini baz. Li fè foli, li konn bay plezi, li pa konplike, lè l ape gouye l ka fè w krezi. Manzè pi rèd ke lajan, li nan men tout jèn gason sou katye a nimewo 1. Men manman l konnen l pa bon pran madanm nan pou ti sina, manzè ap pran tout pa manman. Emma, Marie, dat m pa wè w madanm, hey! Kòman w ye madanm? M la wi cheri, e ou menm? Ah, ou konnen m poze w konnen. Ah, mwen m pa janm wè w. Ah, m la, m poze. Wi, banm di sa, m gen news pou ou. Ki news ye la pitit banm ze pitit. Li ap di baz, n ap arete nou. Bon bagay m ap panse la. Sa k pase menm? Ou konn madanm mwen? Fèt madanm mwen prèske rive baz. E m pa konn kisa m pral bay fanm sa la menm. E fanm nan bèl baz, fò m pran yon bagay ki ala figi l baz, ki sanble avè l menm. M gon bèl bagay m bay fanm nan menm. Ou pa ka ede m menm. Sa m ta bay fanm nan la menm? Talè a m al kay ou. Gen youn la kounya la. Antre m chita. M wè yo ap pale epi bagay, oh men kòman papa yo te mouri, bagay sa yo. Oh papa yo te mouri nan sida, papa pa t vle tande, oh pitit Leela pral pati. Kiyès? Panse Leela pral pati? Hey tèt chaje humm. Map tande, map di l pa bliye, li pa benyen bliye nimewo plis. Al chonba nan bay manzè menm. Chèn, chèn. Chèn, ti chèn. Sa w konnen, ki pwojè w konnen m te gen? M te gen pwojè al nan restoran avè l baz. Chita, pale menm, fanm di w nan fè yon ti manje ansanm. Apre sa, m te gen yon bagay m ta pral achte pou li baz. Bagay lan fèt an fòm kè, men. E toujou yon ti chèn nan ladan tou, men l gen mont tou, chèn, ti bagay ladan, bag tou ladan, men. Sa m ta fè nan ka sa? Ok, men sa m te ka konseye w. Kisa w panse si w fè manzè vin nan ba anba a, nou fè kon zanmi? Sa w panse? Bon, si tou m ap desann m ap la. Tèt chaje, epi n ap swiv pou n wè. Enben ok madanm. Bon timoun, li pa pran wòl timoun li, se afè pa l. Sa k pase w? Sa w gen ankò? Yon bagay m t ap di w. Bon bèl bagay, m ap panse sou sa. Enben ok, kòm n ap la, nou p ap ka rate non. Non, pa gen pwoblèm. M ale papa. Ye baz, m ap moute, moute. Enben ok, n ap ale. Ya. M ap tande w, m prè pou m tande w. On zanmi m ki malad, mwen pral wè. M pa twò rete non madanm, enben ok, n ap pale. Èske w toujou gen menm nimewo? Paske lè mwen m rele w mwen m pa ka jwenn ou, men sa k pase? M toujou gen menm nan wi, men ou konnen sim nan te on ti jan ap ban m pwoblèm, m pa t ka sèvi avè l, men mete l o bò. Enben ok madanm, m pa twò rete non, paske kote on moun m ta prale la, m ap rive avè w tande. N ap pale cheri. E vre? Ou bezwen fè l pi byen ke jan w t ap fè l lan? Non manmi, sa w panse a e pa sa. Kòm ou sot voye foto w ale, kounye a w pral jwenn li menm? Sa w ap di konsa menm? Ou pa fè m konfyans menm? Non, ditou. Sitou sou sa w sot fè a la, m pa ka fè w konfyans menm. Wi, non. Èske m mèt ale? Ale ki bò? M pa voye w, m pa di w al ki bò. Mwen, ou granmoun, ou fè sa w vle paske w te kòmanse fini. Jan w te kòmanse a, w ka fini konsa. Manmi, ou pa fè m konfyans ankò? Ditou! M p ap janm fè w konfyans. Men se jis yon zanmi m ki malad, manmi. Ki zanmi l ye? Ki jan de zanmi l ye konsa? On zanmi fi. On zanmi fi? Se menm nou menm? Se li k ap enskri w lan? Enskri m nan kisa? Se li k ap fè w lan? On lekòl, manman. Wi, paske mwen w pèdi lan men m pa gen kontwòl ou varye. Bon, m la m pèdi, manman? Wi, ou pèdi lan men m. Ou pèdi paske wòl w ap jwe pa wòl moun serye w ap jwe. Sa w gen ankò? Ou pa fini? Non, poko ban m repons lan. Repons kisa? Èske m mèt ale? Ok. Ou pral kote w prale a? Silvouplè, a kilè w ap retounen nan vye bout kay mwen an la? Menm inèdtan m p ap pran deyò. Menm inèdtan w p ap pran deyò? Ebyen ok, m krache atè a la, pa kite l chèch pou antre. Ou pa ban m telefòn nan? Non, ditou. Mwen kenbe l. Paske m redi twò di pou m achte telefòn nan ba ou. Se pou m te ka gen kontwòl ou lè w nan lari, men se afè pa w w ap jere sou li, se sa k fè m kenbe l. Ou p ap jwenn li ankò. Degaje w fè moun w ap voye foto ba li achte ba ou. Ebyen ok. Bye sèm. Tout nèg ki rele l li vire gade l. Menm si w pa trè klas ou ka apwoche l. Manzè san refiz, li pa mande plis ke yon nèg ki la pou ki okipe l. Lè l gade l nan glas li wè l joli. Menm pou nèg san kòb li fè foli. Li konn bay plezi, li pa konplike, lè l ape gouye l ka fè w krezi. Manzè pi rèd ke lajan, li nan men tout jèn gason sou katye a nimewo 1. Men manman l konnen l pa bon pran madanm nan pou ti sina. Manzè ap pote tout pa manman an rèd. Toutan l ap di manzè kaka, manzè pèlen li maledve. Li gen de pèn alafwa. Lòt nan kay sa, lòt nan sann. Li a de pèn alafwa. Karaktè manman an se frè l menm jèn gason kouri pou li patou pou wè manzè pa bon gen jèn gason kouri pou li. Oh yeah! Salut demoiselle. Salut. Ça va? Wi, ça va. Silvouplè, ou ka akòde m yon minit? Dat mwen kanpe la, m panse m ba w minit la. Non cheri, si w jis pa apwoche pi prè nou ta jis sa m ap di. M panse ke l ap pi bon. Prese wi. M dakò ke prese, fè sa, fè sa jis. Dakò. Fè sa jis. gen dwa panse ke m wè w premye fwa. Men plizyè fwa ke m ap swiv ou, men se pa yon premye fwa. Se jis pou sa ke m mande w si w te ka akòde m sajès ou pa akòde w te ka ban m fè m zanmi, kòm ou pa dakò. Konpòteman w, m pa konn ki jan de moun ou ye ki bezwen zanmi. Ou wè sa k deyò m yo. Ou wè stil mwen, ou wè cheve m trese. Men ou pa konn sa k anndan m. Pou dat tifi sa soti la l pa janm antre oh ebyen l gon bagay e pa syèk non l soti la banm leve pou m al benyen pou m gad kote l fè paske m bay kontwòl li menm. Men sa pa pwoblèm tou si w te ka jis pataje nimewo w ansanm avè m tou pa kòm ou di w prese ou pa nan nan pale plis. Bon m byen di w sèvi m gen telefòn wi men telefòn mwen nan men manman m. Bon m dakò telefòn ou nan men manman w men nimewo a ou se jis ban mwen paske avèk nimewo w m ap gen plis kontak epi m ap pale plis ansanm avè w e w ap vin konn plis kiyès de moun ke m ye. Non m byen di w telefòn mwen nan men manmi m. Sè, m pa ka ba w nimewo a, si w rele se li w ap jwenn. Yon lè, konnen ke m kwaze ansanm avè w ankò lè telefòn nan nan men w. Mèsi. Ok, mèsi. Ou ka met non an silvouplè? Sa m resi kenbe w. M renmen tout jèn gason sou katye a nimewo 1. Men manman l konnen l pa bon pran madanm nan pou ti sina. Manzè ap pote tout pwa manman an rèd. Toutan l ap di manzè kaka, manzè pèlen li maledve. Li gen de pèn alafwa. Sa lòk nan kay, sa lòk nan sann. Il y a deux peines à la fois. Karaktè manman an si pral menm jèn gason kouri pou li. Atout ou wè manzè pa bon gen jèn gason kouri pou li.